Mwen rele m, ou di m konsa vin kote w kounya, sa k genyen menm? On zen m gen pou m ba ou. Ki zen l ye la? Mennaj ou a. Sa l genyen? Li malad oubyen l rele w di l gen pwoblèm? Malad, pou te malad, li te malad, ou ta al wè l? Samantha. Sa l genyen? Ti fanm ki rele Samantha a? Wi, ki M sot bare l ansanm avè l. Kòman, ou jwenn yo chita ap pale oubyen? Chita ap pale, pito yo pale yo t ap pale, m pa t ap janm di yon bagay konsa paske e zanmi nou li ye. Kòman sa? Sa w jwenn y ap fè menm? Ou byen konn sa yo t ap fè a. Men y t ap ka men ou k rele m, sa k genyen? M jwenn yo, yo kole. Manti Dafka, m pa kwè sa moun Dafka. Yo kole, yo kole. Yo tèlman kole, e wè pou ta wè. Y ap Dafka. M sot bare yo pitit. E sa m te Yo pa t rete wè w? Non, yo pa wè m non. E kouri m kouri. M kouri kounye a m di konsa, ah bagay sa m pa ka kenbe l, m pa ka pa di li kounye a m rele w. Ou pa mennaj m ap fè yon bagay konsa Dafka, non, non, non. Ou pa kwè m? Ou pa kwè m? M pa di m pa kwè w, men m pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Nenpòt lè yo ansanm m ap rele w. Kisa w ap fè? M pa konn sa pou m fè non, ban m yon konsèy. Kijan w pa konn kisa pou fè a? Bon, m pa konnen, se sèl sa m te ka fè e kite nèg la, paske si l al pran lòt fi kounye a la, se ke l pa renmen m, gen dwa yon bagay li jwenn nan Samantha, li jwenn li pa jwenn nan mwen. Ou pa renmen nèg la, ou pa renmen l? Wi, m renmen l, men èske m ka fè yon matlòt touye m? Kote l pral touye w la? Bon, m la. M la. Wi, kisa l ap fè? N ap jwenn li, n ap bat manzè menn. N ap bat? Wi menn. Kounye a pou yo al goumen pou nèg? E si fin goumen avè l nèg la pa ret avè l? E pa nèg ou li ye? Wi nèg mwen li ye Dafka men m pa ka al goumen avè l. N ap bat li. W ap batay avè l? Ou pa gen kouto lakay ou a? M genyen wi. Sa vle di ou pè pou. Bon e si m fin batay avè l nèg la pa ret avè l? Grenn je l wi n ap manje baz. M ap kite nèg la pito. Men ou pa okenn prèv ki pwouve m ki yo te ansanm, ou pa t ka fè foto yo? Sa ka fè foto? Ou sispèk sa ka fè foto? Li pa t ka fè foto dakò. Ou pa t ka, ou pa gen lòt telefòn nan men w kote? Non, m pa gen lòt telefòn. Bon limena tankou w ou pa ka mache avèk yon do. M pa oblije gen gwo telefòn non pou m limena. N ap bat manzè, n ap kenbe manzè, n ap krake l pou n fè respekte mari moun. M prefere kite l. Men si l al touye m? M ap bat li. Ou gen kouraj pou w al batay avè l? Sa fè m p ap bat li a? Bon, e èske, e si m mande w èske e pou nèg la te ye? E nèg zanmi m li ye wi. Jan l fè w sa, l te ka fè m sa tou wi. Depi moun sa. Non, yo pa ka bon vre. Non. Yo pa ka bon. Non. Vòlè mari moun e sa yo pwòp. Men m pa t panse sa pou Dafka non. Timoun legliz. Ap preche. Li konn ranpli wi. Zen sa m ap veye l de prè. Bebe, m pap janm abandone w men. Ou tande l depi maten. M oblije moute la. An palan de sa, e pa chak lè m rele mennaj mwen m pa janm jwenn li. Telefòn li ka di, oh, kòm gen pwoblèm kouran nan peyi a. Bon m kite mesaj pou li kanmenm. M konnen nan wifi a m ap jwenn ou, m vin jwenn ou la dwat. Ki jwe la? Sista, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm. Rale kò, rale kò. M gen zen cho pou ou. E m pa t menm bezwen chita menm. Sa k fè sa? Mennaj ou a. Enyen, sa l genyen? Kounya m ap plenyen, m di m konsa, m poko tande l depi maten, m gentan di e kouran yo pa ban m bay ki fè m pa janm tande. Samantha. Sa l genyen? Samantha ankò? Samantha, Samantha toujou? Pa vre? Ou di mennaj ou a fidèl avè w? Wi. Wi. Mennaj ou a fidèl avè w? Wi, sista. Ou konnen l p ap twonpe w? Non. Ou si? Wi, m kwè nan li. Ba w prèv? Prèv? Lè w di prèv, ki prèv sa ye? Kiyès sa? Sista. Sa se yon moun ki sanble avè l. M pa kwè. Mennaj mwen an. E pa vre. Men ni. E pa vre, sista. Men, pye anlè. E pa vre, cheri. Ah! E pa vre. Oh, pa fè m bagay konsa. Sa e Samantha, mennaj mwen an. Gade pou wè. Mennaj mwen an, ou di m. Men. Kilè w sot wè yo la? Di m byen. Esplike m. Pandan m ap soti anlè, m ap desann, m wè de moun yo kole. Ou konn kiyès mwen ye. Lè m voye je m, mennaj ou a. Kounye a, lè m voye je m konsa, m gade. Lè m gade, m wè e mennaj ou a. M di, kèt! Li pa gentan wè w? Non, yo pa wè m non. Yo nan kwen an toujou, pitit. Sa w panse? Wè sèt fwa si m ap resi bat Samantha. Kounye a m jwenn prèv. Ann ale. Ou gen kran? M gen kran, ann ale sista. Wi, met moun sou ou wi. Fò m al wè ti je sa. Fò m al gade, fò m al gade, ann ale, ann ale, ann ale. Nou pa kite yo wè nou non. Nou pa pa kite yo wè nou. M wè li, m wè li. Y ap ale, y ap ale. M te bezwen w wi. Sa k pase menm? Kòman w ye menm? Tout fanmi w anfòm? Anfòm, tout moun yo byen gras a Dye. Ok. Gen lontan wi m t ap chache w la, m wè m pa t janm ka jwenn ou. Lontan? Bon, chak jou m nan lari a w ap chache m lontan. Sa ka rive w nan lari a chak jou epi m ap chache w m pa janm jwenn ou. Enben w bezwen m men mwen wi. Ban m di w yon bagay. Konsa menm nou nèk moute nou pran mari moun nan lari a san nou pa mande nèg la èske l gen madanm, èske l gen mennaj. De kisa w anvi pale? Ou wè de kisa m pale byen je chèch. Mennaj mwen an. Pa fè m sa. Ban m di w yon bagay. Konsa w annik rive w ap joure m je chèch, m pa renmen moun antre nan pèsonalite m non. Ban m di w yon bagay. M pa janm rive sou moun konsa tankou san m pa gen yon prèv nan men m. Oh. Avè w, zanmi w m ye, sa pou m ta fè mennaj ou an. E la m te bezwen rive a zanmi m, ou konnen w se zanmi m, bon zanmi m, ou konn tout afè m, epi ou pran mennaj mwen nan men m. Epi m pa konn m ta fè yon bagay konsa tou. Ou pa konn ta fè l? M pa konn afè mari. Ou vle m ba w prèv? Men si w gen prèv, ban m prèv. Atan, atan, atan. Men ni cheri. Sa. Epi ki rapò m gen avèk bagay sa? Epi ki rapò, ki rapò? Ou wè w ap plede toujou? Sa l ye? Sa l ye, men ni, men ni foto ou menm avèk mennaj mwen an. Mwen menm, ou pa wè sa se yon kò l ye kot figi m? Ki kò sa? Men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Ou pa wè rad la? Ah, medam, ban m di nou bagay. Met nan tèt ou ke w pa konn ti rad konsa. Ban m di w bagay. Ou di sa se foto mwen menm avèk mari w? Wi. Sa mari w la ap fè kenbe pye m? Eh, deplase, oh, sa k fè nou nan afè moun? Sa k fè nou nan afè moun? E paske m di w, e paske m konnen, wè m te pran pou zanmi m wi. Medam, ban m di nou bagay. Ou wè la, kounye a nou fè m fache. Nou wè m ap pase nan wout mwen, nou kanpe m, ou pèmèt ou di m pran mari w, m pa konprann ou. Si l te mari w, eh, ou menm. Ou pèle anpil. Chèch kòman gay, e ou k ap mache fè fèzè nan tout lari pou pran foto m nan? Fò m fè fèzè minm. Fò m fè fèzè minm. Gade eta fanm nan non. Ou twò pa bon. Medam. Ey, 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 nou pa bat li la non. Nou pa bat li la non. Nou pa avè l la non. Tale, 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 m ap bon, tale, m ap bon gwo vay la bay. Tale, m ap bon gwo vay la bay. Sa se youn nan nèg li yo wi. Sa vle di si ou goumen. Sa se youn nan nèg li yo. E pa manman w ki batize m? Manman w ki batize m. Deplase, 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 kite m pale a manzè. Sa w vle di m ankò la? Nèg mwen pou kite an repo. Ou pa bon. Ki nèg? Ou pa bon. Lakay ou a te vin jwenn ma nèg ou a, oubyen nan lari a ou wè l ap kenbe pye m? Sa vle di se pa kadejak li t ap fè sou mwen. Ki kadejak? Kadejak epi ou koke l konsa? Zo koke l la? Mwen koke l. Nou renmen mari moun nou menm. Epi yon foto pye nou wè? Foto pye? A medam, sa raz wi. Nou jèn fi nan E pa de kesyon jèn fi, se konsa, okontrè se ou menm. Tout sa pi bèl la l bay postè. Wi. Epi banm di nou bagay, kòman e de timoun nou ye? Ki de timoun? De timoun. E piti m piti m pa piti m non cheri, ou pa wè m? Si w pat piti m, ou pa tap vin kanpe m nan wout mwen la pou vin fè m esplikasyon pou gason. Sa vle di m gen kran pou m kanpe w. Lè m di w m piti m piti m pa piti m yan, m gen kran pou m kanpe w nan lari. M tap chache yon lòt gason. Chak fwa m, an? Chache yon lòt gason? A vle di chak nèg m genyen, w ap pran l nan men m pou m kite l pou ou? Ou ta pri m. Sa m apresye pa kite l pou ou. Non m pap kite l non. M pap. Te kwè w te di konsa ou pa avè l. Te kwè w te di e pa ou menm. Oh, bon nou moutre m foto sa m pral di nou la. Bon men rad la sou ou Meni. Meni. Chèche kòman Meni. Lage rad mwen tande. Meni, men rad la sou ou. Bon men rad la sou ou. Men rad la sou ou. Medam poze san nou. Pa manyen, pa manyen. Pa manyen. Pa manyen. Pa manyen. Nou pa bon. Nou menm jèn fi. Ou menm poko. Gen lè w ap fè ti kout tou wi paske mèt nèg la pa fè sa m wap fè a la. Fò m veye l menm nou pa bon twòp. Nou pa bon twòp. E mwen menm zantray mwen. Zantray mwen. Non sa l fè a, sa w fè a li menm li pap fè l. E vre? Jan chèch kòman gay sa ap mache pran foto moun tout kote a. M ba ou mari moun nan men yo, m ba ou menm. Ou wè ou menm? Nan pran mari moun. Wi ou menm, ou menm menm. Ey, ey, talè medam. Nou pa ka de jèn fanm, n ap plede babye nan lari. A kisa m genyen men ti tè a? Ey, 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 medam yo bat mwen. Ey, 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 ey.